Wè, Izo, m ap ba w kout je. Pa ban anyen non, m ap ba w kout je. On konplè li ye. Tenis lan la tou. Tenis lan la tou. Mete nan pantalon nwa. On pantalon nwa, tenis nwa, Gucci wouj la. Yeah. Abiye pou 9000 dola ameriken. 9000 dola. Aprè Bandi Izo fin sòti mizik Efò Joe a, nan mizik sa a Bandi Izo pale anpil koze. Si w poko tande mizik sa a, m konseye w al tande l, paske Bandi Izo di anpil bagay. Li pale de kijan l fè bandi, li pale de kijan yo fè l vin bandi, kijan yo fin ba nou Izo epi yo vle pran l ankò. Nan mizik sa l pale anpil anpil koze, nou konseye w al tande l. Nan dènye moman sa yo, bandi Izo pa sèlman fè pale de li nan koze bloke peyi a, nan koze kidnaping nan sèlman, men bandi Izo sòti tèt li sou yon lòt fòm, kote li vann tèt li kounya kòm yon atis, kote l ap fè mizik pou l fè moun plezi, se sa l di. Ebyen, bandi Izo te moute live jodi a sou Instagram pou l te pale de mizik li an, pou l te pale de tout pwojè li genyen nèt an jeneral. Li te tou pwofite fè yon djòlè kote l ap montre yon konplè Gucci l genyen ke li achte pou 9000 dola ameriken. San nou pa fè twòp kòmantè, n ap envite w al gade yon pati nan live bandi si toutfwa w poko fè sa. Si w gentan fè sa, n ap di w pataje videyo sa bay tout zanmi w pou plis moun ka wè l. Envite zanmi w, fanmi w vin abòne avèk nou yon fason pou ka ankouraje nou nan travay n ap fè a. Leta pran bwòch li yo e pa ti kri. Yeah. Wi, men li. Wi, men l la. Ok, men mizik la la. Nan koz yon moun mouri leta pran bwòch li yo e pa ti kri. Ou pa ka leta, ou gen bòt e pa ti pri. Mwen menm, m gentan prè pou m fon mizik la ankò wi. M ale m al fon mizik la. Moun yo di non, poze, m pa ka ap fè tout hit sa pou m pral soti mizik la. Nèg yo, e pa sèl kout y ap tann pou mwen, yo ka vin dèyè manje m tou kri, bagay. M poze. Ou konnen ougan bò mwen pa sou nan kafou. M ap kite mizik sa fin fè wout li. Videyo a la m poko konn sa k fè pa banm videyo a non menm. Depi dimanch m fin choute videyo mwen. Depi dimanch wi videyo m fin choute. M wè yo poko ban mwen l. M ap swiv. M ap swiv. Lè yo ban mwen videyo a la m ap lage l. Wi m ap lage videyo a. Wi. M ap lage videyo a. Epi bagay. Apre yon 3 mwa, 2 mwa oubyen 1 mwa tou, m sot yon lòt mizik. Wi, m ap lage videyo a. Wi. M ap lage videyo a. Epi, bagay. Apre yon 3 mwa, 2 mwa oubyen 1 mwa tou, m sot yon lòt mizik. M gon, yeah, m gon bagay pou m fè Ayiti Kreyòl. M gon pakèt gran atis. Gon atis la. Gon gwo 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 atis ki ka kontrekare m nan liy sosyal la. Li gon mizik pou l fè avè m. M ap wè l wi. Kè m fè m mal pou li. M renmen l anpil men m ap wè l. Non l kòmanse pa B. M kòmanse bay pwent nan la mwen menm. Non l kòmanse pa B. Mizik m gen an, tit la e fòt yo. Non l kòmanse pa B. Yon mizik ki ka kontre ka yon atis. N ap tou wè kiyès, m pa bezwen di n kiyès. Tout respè. Detan antre yon mizik sa, aprè videyo ma esplike mizik sa. Bon m fò. Bon m fò. E pa nèg ki ekri mizik pou mwen, e pa atis ki featuring ki fè m fè hit nan domèn mizik la, m fò. Bon m fò. M fò. M fò monchè. Ey, kiyès nèg ki la ap mande pou bèf bèf ba l kontwòl bèf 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 la li menm? E mouton, w pa gen kontwòl mouton tou? E. Mwen menm. an, gen pou videyo a ap vin nan jou yo la, nou mèt tann videyo an. Yeah. Animatè Piman. Videyo a ap vin nan jou yo la. Nou mèt tann mwen, m ap esplike n mizik la. E mwen. Oh, ok, non, pa cho non, Gucci yo, m ap ba w Gucci yo, yeah. Pa cho non, m ap ba w Gucci, Izo, m ap ba w Gucci. Pa ban non, m ap ba w Gucci. An konplè li ye.